PNH, le bouclier de la population haïtienne. Polis nasyonal la tanmen yon operasyon nan komin Taba ak nan divès zòn nan plèn Kildesak la jodi jedi 3 avril 2025 lan. Objektif la se rive trake bandi yo jous nan fyèf yo k ap chèche nwi popilasyon sivil la. Operasyon sa a kòmanse byen bonè maten an. Divès inite espesyalize ak seksyon anjen lou PNH la deplwaye nan zòn Klèsin, But Braye, Kwadèmisyon, Chada elatriye. Nan kad operasyon sa a, seksyon anjen lou a rive debleye plizyè aks woutye. Nan zòn Kwadèmisyon, bandi yo te echanje plizyè kout zam ak lapolis. Fòs lòd yo rive kraze 2 jeneratris ki te sèvi ekleraj pou bandi yo. Epi, seksyon anjen lou a rive kraze plizyè espas ki te konn sèvi kachèt pou malfra yo. Pandan echanj kout bal sa yo, plizyè bandi mòtèlman blese. Operasyon an kontinye nan Kafou Chada, kote fòs lòd yo rive sezi yon lòt jeneratris. N ap soulinye, sou enstriksyon Direktè Jeneral AI Polis Nasyonal la, Mesye Rameau Normil, operasyon an ap kontinye nan fyèf gang kriminèl yo nan zòn Kwadèmisyon, Chada, Latan, Santo ak zòn ki antoure l yo pou rive derasinen fwaye gang yo nan plenn nan. PNH, le bouclier de la population haïtienne.